Bon, jodi a, m ap salye tout pèp ayisyen an, m ap salye tout dyaspora ayisyèn nan, m p ap bliye fè sa. M ap salye laprès pale, ekri e televize. M ap salye nou menm medya an liy yo ki toujou la avè nou 24 sou 24. Mesye, pa gen pri pou nou te kapab peye nou, men sèl sa n ap di nou, peyi a konte sou nou e peyi a di nou mèsi. Jodi a, pa rapò a sa k ap pase nan peyi Dayiti, e nou wè ki dimansyon kriz la pran. Kriz la pran yon dimansyon, e nou wè se dirijan yo, se la yo te bezwen kriz la rive. Kriz la rive la jodi a. Nou menm, antanke BSAP, nou konprann sa k ap pase a e nou te konprann li yon jou fò l te ka rive la. Men yon sèl bagay m ap di, mesye ki gen zam sa yo rele gang yo, m p ap kapab felisite yo, m p ap ka twò kritike yo tou, paske jodi a yo konsyan ke yo wè moun ki te ba yo zam nan, e yo santi ke se mal moun yo te konn ap fè yo, paske yo ale lekòl menm jan avèk tout moun, menm si yo pa fè menm klas, yo pa fè menm inivèsite avèk tout moun, men yo gon fason yo te kapab viv nan sosyete a. Piske se zam pouvwa a te met nan men yo pou te ka defann pouvwa a, jodi a ou wè nan ki eta yo ye, yo pa gen lòt chwa, se mouri yo gen pou yo kapab mouri. Ebyen, yo deside avan pou yo ta fè yon lòt bagay, avan menm pou yo ta rantre nan vi sosyal yo, avan menm pou yo ta kapab fè yon lòt bagay, ebyen, olye pou yo ta remèt moun sa yo ki te ba yo zam nan, zam nan vire kont menm moun sa yo ki te ba yo l la pou peyi a kapab delivre. Se yon bagay konsa ki te ka rive. Pa gen lòt bagay ankò, men sa ki te ka rive. Alò se la nou ye jodi a, se sa n ap swiv, n ap gade evolisyon e tansyon an kòman l ye, n ap gade kòman peyi a ye, n ap gade pou nou wè tou aktè yo tou, e kisa k ap fèt. Men nou menm jiskaprezan, nou kwè nan revolisyon an e revolisyon an ap vanse. Revolisyon an si pa fèt sou yon fòm, li t ap fèt sou yon lòt fòm kanmenm, paske Ayiti rive yon lè pou li delivre, pa nenpòt fason ke l ap delivre kanmenm. Paske lè w gen yon fi ki ansent, ke se sezaryèn li fè, ki fè erezakouchman, se pitit la nou bezwen fèt, ke pitit la fèt kanmenm. Plizyè tantativ fèt e pou ke yo mande depa e PM nan ki se Ariel Henry, men koulye a la nou kapab di le moman ou e mesye zam nan la men yo, nou vle pale de bandi yo, mete pye yo atè, nou kapab wè e batay la ki pou lòt faz. Men nou menm BSAP, e si n ap bese lè bra, ou di mwens toujou menm santiman? BSAP, okontrè santiman, olye n ta bese lè bra, santiman li menm li vin ogmante plis. Li ogmante plis e PM nan, nou ta tout moun te pran lari, pèp la te pran lari, t ap mande demisyon l, t ap mande pou l te kite pouvwa a. Pouvwa a dous pou li, li pa t vle kite li. Ebyen, menm moun sa yo li te bay zam nan pou ap touye popilasyon an, ki te fè moun pa ka sòti pran lari pou kapab manifeste pou mande depa l la, zam li te bay ki te pou kapab konsolide pouvwa l la, se menm zam sa a jodi ankò ki tounen kont li pou l kite pouvwa a, e sèt fwa si, li pa gen lòt chwa, li deyò, l deyò nèt, ke yo oblije kite l, li pa ka rantre, li pa ka ret sou pouvwa a ankò. Ou klè sou sa, e revolisyon an li t ap fèt kanmenm sou yon fòm oubyen yon lòt fòm. Jodi a la, trè sètènman se lòt fòm nan, ou ka eksplike nou fòm sa? M te toujou di sa, anpil fwa moun t ap toujou poze nou kesyon, di nou konsa ke èske se Guy Philippe ki fè nou antre nan revolisyon, oubyen èske nou se alye Guy Philippe, oubyen èske nou se asosye avè l. M te toujou di konsa ke avèk ou san Guy Philippe, revolisyon ap fèt, paske Ayiti li mande yon revolisyon, Ayiti pa kapab ankò, Ayiti envivab, pèp ayisyen an pa kapab ankò, enben jodi a, se sa nou wè k ap rive la. Revolisyon an te lanse pasifikman pou l te fèt, nèg yo pa t dakò li te fèt pasifikman 7 fevriye, yo asasinen yon pakèt ajan BSAP, ke se pa lèzam yo te vle pou revolisyon an te kapab fèt, enben jodi a, men tout moun wè, se pa BSAP ki pran zam nan pou mete yo deyò, se menm moun yo te bay zam pou te konsolide pouvwa yo a, se menm moun sa yo ankò tou ki pran zam sa pou tounen kont yo pou mete yo deyò, pou peyi Dayiti kapab jwenn delivrans li atò. Selon rimè k ap kouri, e gen moun ki ta fè kwè ke yo wè BSAP yon ti jan frèt sou beton an pa rapò de jan ba yo te ye oparavan. Esplike nou sa. E BSAP pa frèt, kisa nou ta vle pou BSAP ta fè? Èske BSAP ta sipoze al tire sou bandi yo, e sa yo rele bandi yo?